Shalom, shalom, Sè Fabienne ki avèk ou yon lòt fwa ankò. This is Sister Fabienne Registry. I'm happy to be with you. Bien-aimés dans le Seigneur, mwen kontan pou mwen avèk ou yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Jan mwen toujou di, se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa mwen gen opòtinite pou m kapab fè yon videyo pou m ap pale de mesaj papa m. Jodi an, videyo mwen te dwe fè, se pa li menm ke m ap fè. Paske videyo sa, se yon videyo mwen te deja mansyone sa, se konsènan le non de Jezi. Kote ke mwen te di mwen pa di Jezi tou kou. Se de sa mwen te sipoze pale. Men mwen panse kanmenm, nan fen semèn sa, Bondye kapab ban mwen opòtinite pou mwen fè videyo sa, paske mwen te mansyone li yon bon tan. Men videyo sa m ap fè jodi an, ki se 3 avril 2021 an, se yon revelasyon. Menm jan nan paj mwen, m pale de Labib, se yon mistè, yon revelasyon. Se de sa ke mwen ap pale, de yon revelasyon jodi an ke Letènèl ban mwen. Ke tout moun ta dwe tande videyo sa. Tout moun k ap sèvi Letènèl. Souvan, mwen tande anpil mesaj, anpil prèch konsènan vèsè sa. Men gon verite ki kache ladan l, ke Letènèl revele m jodi an. Mwen di tout glwa pou li menm. Byeneme, youn nan bagay ke yo toujou preche nou, yo toujou fè nou konnen ke fanm nan se yon èt ki fèb. Selon nou konnen, lè ke Letènèl te fin fè Adan avèk Èv, lè w li nan Jenèz 3, chapit 3, ki pale de sa, kote ke sèpan, a chak fwa ke nan Labib ou wè sèpan, se Satan le dyab, se anblèm ni sa, se sèpan. Tout kote, menm nan mond lan, tout kote ou wè yon anblèm sèpan, konnen di se Satan ki ap kontwole, ki ap dirije kote sa. Wi, jan mwen di an, se egzakteman de sa. Men pou m di w byen, mwen sonje premye videyo mwen poste, pou moun ki abitye avè m, ki zanmi avè mwen nan Facebook, nan paj Facebook mwen, Sè Fabienne te toujou ap ekri. Ap ekri de la Bib, ap ekri de Bondye, ap pale de Bondye. Men an septanm 2020, se lè sa, mwen kòmanse ap poste videyo nan Facebook e nan kèlke mwa apre, m vin ap poste nan YouTube. Gen yon frè, m pa konnen si se yon pastè, ki te ekri m yon mesaj nan Messenger pou te fè m konnen ke fanm pa dwe ap preche sa m ap fè an, ke Bondye pa pran plezi ladan l. Men mwen te ekri l, Letènèl te enspire m tout sa pou m te di l, tout repons pou m te ba li. Men jan mwen di an, jodi 3 avril la, Letènèl ban mwen yon revelasyon ki ase fò e pwisan konsènan lafanm. Frè ak sè m yo, nan mond ke nou ap viv lan, nou toujou wè ke fanm limite. Yo limite fanm nan anpil bagay. E pa rapò lè nou ap li istwa sa ki pase nan tan avan an, avèk kounye a, nou wè gen anpil chanjman ki fèt. Men, youn nan bagay kòmsi anpil kretyen, de lidè evanjelik, yo gen anpil ladan yo ki poko ka dijere se kesyon pou yo wè fanm ki sou yon podyòm, ki ap medite, yon fanm k ap preche, gen anpil ki pa ka dijere sa. Souvan gen ki di wi, yon fanm pa ka pastè, se yon abominasyon. Gen anpil. Men, se pa nan pwen fanm pastè ke sè Fabienne ye avèk ou jounen jodi a. Men sa mwen vle w konnen. Nan mond lan n ap viv lan, jan mwen di, nou wè ke fanm te toujou, yo te toujou mete fanm de kote. Ki rezon? Nou pral wè ki rezon. M ap li l pou ou an kreyòl. Ban m wè. M te gen li la, m te ka li l pou ou an kreyòl. Mwen p ap li tout pa rapò a tan, paske li, m p ap vrèman gen tan pou m rete anpil. M te deja di sa. Nou konnen trè byen nan Jenèz 3, jan m di an, ou kapab kòmanse depi nan premye vèsè an, men mwen jis vle li vèsè 13 lan. Vèsè 13 lan di konsa, Seyè an, Bondye a, mande fanm lan, Poukisa ou fè sa? Fanm lan reponn li, Se pa mwen non, se sèpan an wi, ki pran tèt mwen, ki fè m manje l. Nou konnen se parapò avèk fwi tou sa. Vèsè 14 lan, li di, Seyè an, Bondye an, di sèpan an konsa, tande, Seyè an, Bondye an, di sèpan an konsa, Poutèt sa ou fè an, ou madichonnen nan mitan tout bèt jaden ak tout bèt nan bwa a. M ta renmen w toujou sonje sa. Letènèl itilize anblèm sèpan an. Men pa t janm te gen yon sèpan. Letènèl pa t janm kreye yon bèt ki pale. Se te toujou nan lespri fanm nan ke Satan itilize pou l fè li, nan panse li, pou l fè l dezobeyi avèk vwa Bondye. Se yon dezobeyisans a sa Bondye di yo fè, yo dezobeyi. Sa se yon lòt pwen. Men li di, vèsè 15 lan di, ou menm ak fanm lan, ou tande? Satan ak fanm lan. M ap fè nou lènmi youn lòt. Kisa w wè? Kisa Bondye fè? Depi aprè ke Èv te vin, te fin dezobeyi avèk lavwa de Letènèl, epi li obeyi avèk vwa Satan, nan pinisyon ke Bondye ba yo an, premye bagay Bondye fè, Bondye mete yon, kisa Bondye fè? Bondye mete, ha, Bondye mete yon separasyon. Bondye mete yon separasyon. Bondye di, ou menm ak fanm lan, m ap fè nou lènmi youn lòt. Se de moun. Ban m di w, jodi a, aprann sa. Si gen yon moun sou latè ke Satan gen pwoblèm, panike, rayi a chak fwa l wè l s on fanm. Jodi a, mwen ta renmen w konnen byen, rezon ki fè fanm limite, se yon pwoblèm pou yon fanm arive an tèt nan yon nasyon pou ap dirije, pou yon fanm devni prezidan, gen anpil peyi ki pa asepte sa. Men pou ki rezon? Paske Satan pa ka danse kole avèk fanm. Satan gen pwoblèm chak fwa li wè yon fanm. Kisa k fè sa? Paske Letènèl mete, franse an di, inimitye. Se sa nan franse an mo an di. Ban m li l byen pou wè. Vèsè 15 lan di, je mettrai inimitié kon separasyon. Gen yon hèn. Gen yon repinyans chak fwa Satan wè yon fanm. Si gon fanm nan chanm sa la, lè Satan wè li, Li panike. Li gen pwoblèm. Li pa ka tann kilè pou l ale. Li p ap ka fè sa l vle. Tande! Jodi an, ou menm ki toujou ap pale mal de fanm, m vin di w konsa, Letènèl, se pa mwen ki vin di w sa. Paske mwen di w sa trè klè. Se yon revelasyon Letènèl ban mwen de vèsè sa a. Labib, yon mistè e yon revelasyon. Jodi a, mwen ta renmen w konprann ki rezon ki fè ni sou le plan espirityèl e sou plan literè, toujou gen yon, toujou gen yon, toujou gen yon pwoblèm. Yo toujou ap bare fanm pou l ranpli sèten wòl, pou l ranpli. Gen de pozisyon yo toujou wè kòmsi fanm nan li pa an mezi pou sa. Ebyen m vin di w, rezon an ki fè sa, se paske Satan konnen byen ke lè on fanm yon kote li gen pwoblèm, li panike. Dega l ap fè lè yon òm sou pouvwa se diferan de yon fanm. Se pa fanm nan k fè sa, men se Letènèl ki fè sa. Li fin sedwi Èv, men Letènèl parèt. Letènèl parèt. Ah, Letènèl parèt. Li fè yon travay. Li di, bon, se fini. Sa p ap janm kapab repete ankò. Letènèl parèt. Li mete separasyon an ant Satan avèk fanm nan. Ban m di w, jodi a, rezon k fè y ap bare fanm, gen peyi k pa vle pou fanm ap dirije, se paske lemonn antye l ap gouvène pa Satan ledyab. E Satan ledyab konnen si l ta vle rantre nan yon peyi, si l, Satan ledyab konnen si l bezwen fè de dega, yon fanm ki sou pouvwa, li p ap ka fè dega a. Li p ap ka fè dega a. Paske kote fanm nan kanpe, si Satan te la, li deplase. E si l ta parèt, li pa t konnen se yon fanm ki la, li wè se yon fanm, li monte sou yon resif, li p ap rete. Nou tout ki la nou konnen lè w santi w mal alèz avèk yon moun, lè w konnen w gen yon hèn pou yon moun, se egzakteman sa ke l ye. E vin jwenn, si se yon fanm de priyè, si se yon fanm ki sou jenou, si se yon fanm k ap jene, se sa k fè, sè Fabyèn ap di w, tout moun Kit ou te pastè, sa ke w te ye, tout moun ki ap limite fanm, m di w, espri sa l pa de Dye. Sè Fabienne ap di w, pran 2 ministè. Pran yon ministè kote ke gen yon pastè, gen yon fanm, madanm ni, se yon fanm de priyè, se yon fanm de jenou. Gade pou wè ki enpak ministè sa ap fè. Pran yon lòt ministè kote ke w wè se mari l sèlman, menm lè l gen madanm, men madanm ni pa nan oken aktivite. Ou pa menm konnen si madanm ni la. Ou wè madanm ni la, men tankou nan sans pou madanm ni ap travay, yon moun ou wè kòmsi k ap sipòte mari an. Gade pou wè, ministè sa, li p ap pwogrese. Li p ap fè pwogrè menm jan avèk yon ministè. Li p ap pote fwi menm jan avèk yon ministè ki gon madanm, ki gon fanm ladan l k ap travay. Oh, alelouya! Se Letènèl ki è Dye. Mwen beni non Yahweh paske l revele les choses cachées. Menm jan Daniel te di, se li k konn revele les choses cachées. M vin di w, se pa paske fanm nan pa gen kapasite pou l ranpli des fonctions, men se Satan ki mete, ki bare le plus souvent, itilize gason yo pou bare fanm. Pou fè konnen ke fanm nan gen de fonksyon l pa ka ranpli. Se paske Satan konnen lè yon fanm nan yon pozisyon, gen de dega Satan bezwen rantre pou l fè l pap ka fè l. Paske l gon advèsè ki la. Yes, Satan konnen sa. Satan rize, li mantè. Epi anpil lidè, yo pa gen revelasyon an. Yo kwè ladan l. Epi yo ap ba w pasaj, men sa apot Pòl di. Ha! Ebyen m vin di w. Fanm, si w t ap mache tèt bese, leve tèt ou. Paske nan pasaj lan la, li pa t di l pou gason yo. Rezon an, paske se pa t gason an, se pa t Adan ke sèpan te sedwi. Se te Èv li te sedwi, ebyen Letènèl fè Satan peye sa l fè an. Si gon moun sou latè ke Satan pè, si gon moun sou latè ke Satan gen pwoblèm, li rayi, li panike lè l wè l son fanm. E sitou yon fanm de priyè, yon fanm de jenou, yon fanm k ap jene, yon fanm ki gen espri Bondye nan li, yon fanm ki kite lespri Bondye kondwi l ap dirije l. Satan pa ka fè nenpòt kote. Satan gen pwoblèm. Tande, Satan gen pwoblèm. Alelouya. Li di ou menm ak fanm lan, m ap fè nou lènmi youn ak lòt. Satan pa ka dijere yon fanm. Satan pa ka dijere. Byeneme, Satan pa ka dijere yon fanm. Lè l wè fanm nan, Satan pa ka dijere l. Pitit, pitit pa l. Ou tande? A Satan l ap pale. Li di l, pitit, pitit fanm nan. Ak pitit, pitit pa w. Sa son lòt videyo. Gen de posterite. Posterite fanm nan a posterite sèpan an. Se la w va konprann lè Letènèl ap pale de parabòl sa a, de ble a livrè a. Se la l sòti. Gen posterite fanm nan ak posterite sèpan an. De posterite de moun sou latè. Alelouya. Yes. Li di l pitit pitit li ap kraze tèt ou. Li di sèpan, ou konnen? Sèpan, li di sèpan, pitit pitit li ap kraze tèt li. Na, ou konprann? M te di m pa t ap rete plis, men l gentan 20 minit. Satan pè fanm pase chat. Nou pa konn tande granmoun ap di sa? Satan pè fanm pase chat. Paske gon pwomès ke Letènèl fè. Pitit. Souvan anpil lidè yo toujou refere sa a Kris ki te gen pou l te vini. Nou konnen ke Kris, li se Dye, paske Bondye te deja bay lòm otorite sou tout, sou latè pou l domine. Aprè dezobeyisans sa, Kris, Dye vini, li vini sou tè a, li oblije pase nan yon kò menm jan avè nou. Nou konnen sa. Men se pa vrèman de sa vre. Se pa vrèman de jan ke nan fason sa ke lè yo e refere avèk Kris. Paske Kris, li jis pase pa fanm nan. Li jis pase pa fanm nan. Byeneme, li pase pa fanm nan. Paske Kris se Dye li te ye, li jis pase. Se pa e Joseph ki te papa l. Se la pou konprann. Kris pa t vyen d'un homme. Se yon espri ki rantre nan yon kò. Li chwazi Mari, li fè l favè a. Se sa t fè, jan m di w la, Satan pè fanm pase chat. Ou menm ki fanm, ou menm ki gon ministè, gade, Satan pè w pase chat. E tout kote gon fanm k ap dirije, fè konparezon an. M ta renmen ou menm gade videyo an epi kòmante. Di m ki peyi ou wè yon fanm ap dirije pou wè gen anpil koripsyon ladan l. Dega Satan ap fè ak yon gason ki sou pouvwa, li pa ka fè dega sa lè yon fanm sou pouvwa. Ke Letènèl beni w, fè w gras. Se sè Fabienne, mwen kontan mwen te avèk ou.